Ouvrira le grand livre où sont inscrits les noms des coupables absous dans le ciel pour jamais. Nous aurons droit de vivre sous le regard de Dieu. Le repos sera doux. Serez-vous avec nous au divin rendez-vous? Serez-vous avec nous au divin rendez-vous? Alo? Shalom, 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 shalom. Mwen salye tout moun, salye tout fanatik chanèl nou yo, salye tout zanmi nou yo ki toujou branche avèk nou, toujou ap gade videyo nou, toujou ap fè nou kado kèk view. Nou salye nou dans le nom précieux de notre Seigneur Jésus-Christ. Maten an n ap vini pou ou, se yon ti ribrik. M pa konnen si se maten w ap tande li, m pa konnen si se apremidi, se a nenpòt lè w ap tande l la. N ap pote pou ou sou chanèl la yon ti ribrik de konesans. Nou konnen chanèl la, li gen sa ladan l nan deskripsyon li, ke nou gen chanèl, nou gen ribrik, nou gen ribrik de konesans, nou gen challenge, nou gen anpil lòt bagay ke nou pote pou aktivite timoun yo fè, nou gen bagay manje, nou gen tout resèt, se yon chanèl ki mix, se yon chanèl ki varye. Jounen jodi an, jodi an menm maten an, n ap pote pou ou, se yon ti ribrik de konesans, nou pral pale ou de yon mo ki se respè. Mo sa a, nou konnen se yon mo ki gen yon ti kal mo tou piti, men li gen yon pakèt bagay ki anglobe ladan l. Si nou vle tande sa, rete branche sou chanèl la, rete avèk nou pou nou swiv, nou p ap pèdi anyen, n ap jwenn yon pakèt bagay k ap ede nou, k ap ede nou nan lavi nou, lavi kotidyèn nou, kòman pou nou fonksyone avèk lavi nou, kòman pou nou fè respè, kòman pou nou jwenn respè nan men moun, kòman pou nou bay tèt nou respè e kòman tou pou nou bay moun respè. Èske mo sa yo mache ansanm, respè and valè? Respè ke nou pral pale a, se yon ti mo tou piti men ki gen yon pakèt bagay ladan l. M espere ke nou ret chita pou nou gade l, pou nou tande videyo a jiska lafen, pou nou kapab tire de leson e de bagay k ap ede nou. Paske nou pa janm twò gran pou nou konnen. Gen bagay ou pa apre, ou pa t konnen li lè ou te gen 20 an, pa etone w ke nan 40 an w ap vin konnen l. Ou konprann? Sa vle di ke m espere tout moun ret branche sou chanèl la pou nou kapab tande videyo sa a, ki p ap twò long. M ap try pou m pa fè l twò long, pou nou kapab ede nou, ok? De respè a, kòman pou nou konnen mo sa a, ki sa li gen, ki enpòtans li nan lavi chak moun k ap viv, ok? Respè. Premyèman, sa m ka di pou m ka ouvri entwodiksyon an, m kapab di konsa ke mwen kapab pran nan men yon moun, mwen kapab tande yon moun ki di konsa ke moun pa renmen l. Oubyen ou kapab pale, ou kapab di konsa ke, a, ou pa konnen entèl pa apresye m, oubyen entèl pa renmen m. Sa a, m kapab tande l nan men yon moun. Paske nan lavi, tout moun pa ka renmen w. Ou konprann sa m di w? Si w wè tout moun, non, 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 sa pa egziste tou pou tout moun renmen w. Sa pa ka fèt. Paske ou ka wè w ap byen fonksyone, w ap byen viv la, epi w gen yon kategori moun ki pa renmen w. Yo pa renmen w. Gen moun ki pa renmen w, li pa konn poukisa l pa renmen w. Li jis pa renmen w. Jis pa renmen w paske l tande yon moun ap pale de ou. Li jis pa renmen w paske jan l wè w pase, oubyen jan l wè w abiye, li jis pa renmen w. Sa vle di pa gen yon vrèman yon bi, yon bagay ki fè l pa renmen w. Sa, lè yon moun pa renmen yon moun, se yon bagay ki pa twò, ki akseptab, an kèlke sòt. Paske tout moun pa ka renmen w. M pa ba w manti. Ou wè dèfwa lè w ap fè de bagay ki moral oubyen lè w ap fè de bagay ki valè, ki gen valè, ou ka jwenn yon majorite de moun ki pa apresye l, ki pa renmen sa w ap fè a, ki ka menm pote kritik, ki ka menm joure menm. Sa, se pa pwoblèm yo. Sa. Sa vle di, lè w jwenn yon moun ki pa renmen w, lè w jwenn yon moun ki pa apresye w, sa li yon ti jan akseptab, moun ka pran l lanmou paske lavi konsyen de sa. Menm Jezi Kris ki te vin sou latè, ki sa l t ap fè? Ebyen l t ap fè. Li vini ede moun, geri moun ki malad, moun ki mouri resisite, fè yon pakèt mirak. Ki sa yo te fè? Yo tèlman pa t renmen l, yo tèlman t ap bay bagay sou do, ki sa yo te fè? Yo te rann li a mouri, li te vin mouri. Sa vle di pou montre w ke pa renmen w nan, pa gen pwoblèm nan sa. Ou ka jwenn moun pa renmen w, ou ka jwenn moun pa apresye w. Men la, de la etan si yon moun di m ke yon moun pa respekte l, la m gen entèwogasyon sou li, la m gen pawòl m ka di sou sa, paske respè a, se yon bagay ke m santi se moun pa ka pa respekte w. Yon moun ki ka chwazi panse ke li ka irespekte w, pa mank de politès moun nan, men kòmsi like w ap mache w ap di konsa, ah, entèl pa respekte m non, oubyen m santi moun yo pa respekte m menm, moun yo pa ban m respè, moun yo pa ban m valè. Sa, m ap yon ti jan pa vle pran l nan men w. Paske wè respè a, menm jan fraz fransè a ki di qui veut le respect c'est celui qui le procure la, moun ta di l an kreyòl, si w bezwen respè, se ou k bay tèt ou l. M ka di l konsa. Respè a ou bay tèt ou l pou w kapab jwenn li kèlke pa. Paske si ke ou pa bay tèt ou respè a, kòmsi ou jis ap viv vag ke vag, ou vag, tout moun ka di, ah, entèl vag, entèl se yon moun ki vag, entèl se yon moun ki cool, w ap difisil pou jwenn respè a. Ou ka toujou vag, ou ka toujou cool, men avèk yon limit, avèk yon mezi. Ou p ap just, like, vag moun ka fè w sa l vle. Men depi moun fè w sa l vle, e sitou n ap viv a lòm, e sitou n ap viv avèk Ayisyen. Ayisyen depi w wè l jwenn tou vid sou ou, l ka fè w nenpòt sa l vle, sa ki rele respè a, ou p ap genyen l. Sa di respè a, ou bezwen bay tèt ou respè. Kijan w ka bay nan kèk ka, m ap enimere kèk kategori ke w ka bay tèt ou respè. Kòman w ka bay tèt ou respè? Pa egzanp, nan yon premye egzanp. Ou nan yon travay oubyen yon kote w ap fè yon travay, yon bòs kite yon travay pou fè oubyen yon chèf kite yon travay pou fè, epi li di w li p ap la, ou reponn ou di l wi w ap fè l. Epi, otomatikman demen lè l vini, li pa jwenn travay la fèt. Kisa l pral fè? Li pral pale avèk ou. Li pral obsève w. La ou gentan, li gentan gen, ou gentan, li gentan pèdi yon ti kras konfyans. Li gentan, ou gentan pèdi yon ti kredi nan men bòs sa, nan men chèf sa. Li ka pa respekte w demen si Dye vle. Li ka pran w pou yon moun ki pa respekte mo l. Ou dwe gen yon kategori pou kenbe mo w, e pou respekte sa ou di w ap fè, ou fè l, e ou respekte bay tèt ou valè, ou respekte sa yo ba w fè. An kèlke sòt. Bon, sa ba w fè sa pou fè, ou konnen ou sipoze ale pou fè l konsa. Men otomatikman, ou jis Tankou konnen bòs la pa la oubyen chèf la pa la, ou fè l nan bò sa. La, ou gentan, ou gentan fè yon fay la. Ou gentan, si moun nan, li vini, li wè l nan way li te ba w fè l la, mèt pale l ap di, oh, lè l vin parèt l ap di, m te wè bagay la wi. Li aplodi oubyen l ba w yon thumbs up, kòmsi li apresye sa w fè a, paske ou fè l nan fason ke l te di w fè l la, malgre ke li menm li pa la. Sa se youn nan fason ke w ka bay tèt ou respè ankò ki trè fasil, paske pou moun ki vle moun ba yo respè. Paske sa fè m di w, se respè a, se ou menm ki bay tèt ou l dabò. Si w vle moun ba w respè, ou gentan kòmanse pa fè de bagay pou yo respekte w, fè bagay pou tèt ou kanpe wot. Sa m di w la, tout sa yo se youn nan fason ke ou ka bay tèt ou respè. Yon lòt fason ke ou ka bay tèt ou respè ankò. Pa egzanp, ou gen yon gwoup de zanmi, nou sòti. M pran egzanp nou sòti. Kòmsi a nou sòti n al yon kote n al bwè. Epi zanmi yo ap bwè, tout zanmi yo chita y ap bwè. Yo gen alkòl, yo gen tout bagay. Men, ou pa bwè alkòl. Ou pa janm bwè alkòl, oubyen ou pa renmen alkòl. Ou pa chwazi bwè alkòl. Poutèt zanmi w yo ap bwè alkòl, ou chwazi bwè alkòl tou. Sa, ou prèske se yon moun k ap viv odepan de moun. W ap try pou fè moun plezi, pandan ke w pa fè tèt ou plezi. W ap try pou mete tèt ou nan menm nivo a moun, pandan ke w ap bese respè w. Mwen konnen n ap pale de respè la. Pou w gen respè a, premyèman, ou pa bwè alkòl. Tout zanmi ap bwè alkòl. Pa gon mal nan sa pou di bon vè dlo. Pa gon mal nan sa pou di bon limonad. Pa gon mal nan sa pou di bon iced tea. Ou konn sa m di w, ou pa ka jis ap pral bwè alkòl la pandan se tan ke ou pa vle bwè l, pandan se tan ke li pa bon pou ou, pou fè zanmi w plezi. Nan fè zanmi plezi, nan fè moun plezi, w ap vin pèdi respè pa w. Otomatikman, tout moun ap bwè alkòl, ou menm ou pa bwè alkòl, ou diferansye tèt ou nan mitan yo, ou di, oh, m pa bwè non. Ou pa bezwen montre moun nan ke ou pa bwè alkòl la, se yon bagay alkòl la genyen, ki fè w pa bwè l. Ou jis pa bwè alkòl la, ou di moun, ah, m konnen m pa bwè alkòl non, m ka ban m yon vè dlo. Li gentan wè ke ou gen yon diferans avèk yo. Yo menm y ap bwè alkòl. Ti moun ke menm ki ap enjoy, y ap di, ah, ou pa bwè alkòl la, nou vrèman n ap degiste nou la, ah, m anfòm wi. Montre moun nan ke ou anfòm avèk dlo a ke ou bwè a, avèk pozisyon kote ou ye a. Ou konn sa m di w? Di yon moman ke yon lòt pwochèn fwa, lè y ap envite w sòti, moun gwoup zanmi sa yo oubyen moun sa yo ki ap envite w sòti, y ap gentan mete nan tèt yo ke pou yo rezève bwason pa w la pou ou. Menm si y ap rezève tout sòt de bwason alkolik pou tout lòt moun k ap vini la, ou menm y ap rezève yon iced tea pou ou, y ap rezève yon limonad pou ou, y ap rezève yon vè dlo pou ou, paske y ap di, ah, sa a pou Wislèn. Paske dam sa, li pa bwè bwason, li pa bwè alkòl non. Ou gentan gen yon distengasyon la. Sa se yon lòt fason ankò ki ka fè ou gen respè. Yon twazyèm astis ankò m ap rale pou ou ki ka fè ou gen respè ankò. Kòm di m p ap twò long nan sa. Pa egzanp, ou gen yon gwoup de zanmi w pou ki envite, ki kòmsi ki gen yon bagay y ap òganize, yon gwoup moun, an di l konsa, nou va di gwoup de zanmi, yon gwoup moun k ap òganize yon bagay. Ke tout moun konnen l, tout moun prale, tout moun o randevou, tout moun gentan, like, update, kòmsi pral ap prepare yo pou sòti a, pou randevou a. Men ou menm ou la, ou pa gen kenn envitasyon, ou pa konn anyen, ou pa prepare w pou anyen. Epi a la dènyè minit, yo rele w, yo di, ah, ou konnen nou gen yon aktivite n ap fè la, ou ka ale? Du moment que yo vin di w sa, menm si kote sa a, se yon kote ou te bezwen ale, yon kote ke ou te renmen, yon kote ou reve ale, ou sipoze di non. Kijan pou di non? Ou pa pral di non kòmsi ou pral di moun nan, oh, m pa prale non, se paske ou pa t envite m davans, se paske ou te envite tout moun, ou pa t janm, ou pa bezwen fè sa. Ou pral pa prale la tête haute, avèk tout respè w, ou montre moun nan ke, oh, a ki lè bagay la moun nan di w tèl lè? Oh, non, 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 non. M gentan pri wi, m gen yon lòt apwentman nan lè a, m gen yon lòt randevou m te gen nan tam nan, ki fè m pa prale. M sorry wi, m regrèt sa. Pwochèn okazyon, di m sa pi bonè lè m gen lòt okazyon, lè m gen lòt jan de bagay sa yo pou m ka cancel yo, pou m ka pre. M sorry for that. Menm si moun nan di, ah, ou ka ale, nou bezwen w, nou bezwen w. Moun nan chichite w, li fè w wè prezans ou enpòtan, kanpe sou non w. Sa fè m di w kanpe sou non w, se respè a toujou w ap chèche la wi. Paske ou te la, tout moun te konnen, yo pa t janm te envite w. A la dènyè minit, yo envite w. Sèke yo pa t twò enpòtan, si moun nan te twouve enpòtans ou si enpòtan ke sa nan seremoni sa, nan kote sa, li t ap gentan envite w dabò. E sa fè m di w konsa ke evite twò disponib. Wè, lè w wè ou gen, ou twò disponib, sitou se avèk lòm n ap viv e avèk Ayisyen. Lè w wè ou twò disponib, yo pa di w pa disponib, men ou kapab disponib nan tan konvenab e evite twò disponib. Lè m di w twò disponib la, kòmsi like, pou available a nenpòt è, a tout tan. Moun nan leve nan nwit la, klap, li di w annavan pou tèl bagay, ou gentan prezan. Moun nan toujou di, ah, nenpòt, mwen t al rele Wislèn, wi, lakay li. Depi w rele l la, l ap prè. Pa gen pwoblèm, l ap, l ap. Non, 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 non. Wè, lè w gen, lè w konsa, moun pa gen respè. Yo p ap planifye avè w davans. Y ap pran w toujou a lenpwovis. Y ap toujou jis, paske yo konnen nenpòt kote yo rele w a tout è, a tout minit, ou toujou disponib. Non. Pou gen respè w, se pou evite twò disponib. Disponibilite a, fò ou try pou moutre moun nan ke w ap disponib pou li, men si l, ou t ap disponib pou li si l te gentan di w sa davans. Sa se yon bagay ki ka ba w respè w, ok? M rale sa avèk nou. Sa vle di si nou chwazi kòmsi lè nan yon moun ap envite nou nan yon bagay, li panse se dènyè lè, dènyè minit la nou envite w, ou gentan pou w deyò, sa vle di moun sa a, li pa ba w twòp respè. Paske respè a, si w pa gen respè, m mèt di w sa. Si w pa gen respè, ou prèske, m te ka di w, ou pa nul non, men ou prèske, non, moun pa pran w pou konsekan, moun pa pran w pou konsekan. Paske ou konnen lè lòm pa pran w pou konsekan, lòm deja se yon moun, se yon nasyon. Depi w wè l, ou gentan bese, li gentan pran yon nivo ba devan nan la. Li difisil pou l konsidere w. Paske depi moun nan pa pran w pou konsekan, l pa konsidere w. W ap se dènye moun l ap envite a. L ap se dènye moun l ap pale a, l ap pale, w ap konn yon bagay. Sa vle di mwen menm, konsèy mwen pou nou menm, evite twò disponib a tout è, a tout segond, a tout minit pou nenpòt ti bagay. Paske gen bagay, ou ka bezwen ale, men montre moun nan ke li nan moman sa a, paske l pran w nan lè sa a, li pa posib pou ou. Ya. Epi, sa ke m kapab, m ap toujou di avèk nou ankò, m ap avanse avèk nou, lè w ap try pou bay moun, pou moun ba w respè, ou menm bay moun respè. Eseye bay moun respè, bay moun valè yo. Pa bay moun respè pa mwayen de, like, nivo yo. Non, pa fè l konsa. Kòmsi gen yon seri de moun, yo jis gen yon seri de kategori moun, moun sa a gon respè konsa. Gon seri kategori moun ki gon respè konsa. Gen youn ki gon respè konsa, gen youn ki gon respè konsa. Non. Ou dwe fè yon fason pou ekilibre bagay yo. Moun sa a, li ka gon yon tach, oubyen li ka gen yon pwofesyon pi elve ke yon lòt, e pa pou otan ke pandan moun sa a li se si l se sa, oubyen pou w panse moun sa a, lè w wè yon lòt moun ki pa gen yon nivo entèlektyèl, oubyen ki pa ka bòs ou, ki pa ka chèf ou, pou w pran moun sa a pou w desann li atè nèt, non. Eseye bay moun menm valè, menm respè. Paske ou wè valè, se pa yon kesyon de tach ou, se pa yon kesyon de pozisyon ou. Ou gen dwa se yon moun ou wè moun nan nan lari, l ap mande charite, ou dwe wè l nan yon je de pitye, yon je de kòmsi pou bay moun nan valè l. Si se te ou menm ki te nan plas la, si se te yon lòt moun ki te nan plas la, si se te fanmi w ki te nan plas la, se pa paske li menm li nan yon nivo sa, pou pran, pou try pou pa ba l pyès respè, pa ba l pyès valè, non. Eseye ka mete valè a nan sans sa. Pa eseye ap valorize yon lòt plis ke yon lòt. Ou wè moun w ap valorize plis ke yon lòt la, si se an prezans moun w ap devalorize al fè l, ou menm li p ap ba w respè. Se yon fason tou respè pa w la ou t ap pwokire a, respè pa w la ke w t ap gen an, ou pral pèdi respè pa w la la. Paske li menm li pral wè ke ou mete l la, ou mete lòt moun nan la. Li pral di, e pa, kwè pa paske mwen tèl bagay, mwen si, mwen sa ki fè entèl mete m la. Ou pa konprann sa m di w la? Li gentan ap jije, li gentan ap fè analiz alèd de distengasyon ke ou menm ou gentan fè pa mwayen men moun sa a, men nivo de respè ou gen pou moun sa a, men nivo de respè ou gen pou moun sa a. Non. Eseye bay tout moun menm respè. Paske m konnen gen sa. M ba w yon ti ilistrasyon paske gen moun, lè l nan yon travay, m ap bay li nan yon egzanp. Gen moun ki nan yon travay, akoz li bezwen kòmsi bòs lan ba l atansyon, oubyen akoz li bezwen kòmsi pou bòs la wè l, li toujou try pral fè yon seri de bagay kòmsi pou bòs la, pou l desann yon lòt moun, pou l pase moute tèt li. Pa janm fè sa. Konsèy mwen pou nou, tout ki nan travay oubyen tout moun ki ap frekante yon kote. Lè w wè w nan yon travay avèk yon kowokè, pa try pou al eseye fè bòs la wè w pase pi bon ke moun sa. Fè afè w la nan way ou. E nan way la nan bon way ou. Bòs la li menm avèk je pa l, l ap jije ki moun k ap travay byen, ki moun ki p ap travay byen. Paske m konnen gen yon seri de moun, m ap di w sa se eksperyans de koz paske m konnen m ap fwote avèk moun, gen yon seri de moun, lè y ap travay, kòmsi m pran l nan kategorikman travay, y ap fè afè yo la, men yo tèlman ap pay attention avèk lòt moun ki bò kote yo a, y ap soulve sa moun nan fè ki pa bon pou bòs la ka wè fight moun nan, and then menm pou l ka wè kalifikatif pa moun nan, pa yo. Sa, ou ka panse se respè w ap jwenn nan zye bòs la. Non. Ou ka jwenn yon ti kredi nan je bòs la, bòs la ka wè ke ou pa travay nan way sa a, oubyen ou pa travay nan fason sa a, ou travay miyò ke sa, men l pa pral ba w yon respè ke sa. Nan tèt bòs la, nan may bòs la, l ap di, a, entèl te wè entèl ap fè sa, poukisa l pa t Bon bòs la wi, bòs ki etidye pou sa l ap fè a. Poukisa l pa korije l pito, l ap try pou l fè m wè erè moun nan, oubyen l ap try pou l fè m wè sa moun nan ap pase a. Ou konprann? Pa janm eseye fè sa. Toujou fè fason ke w ap fè afè w nan way ou, obsève tèt ou, bay tout moun respè yo. Pa desann yon lòt moun pou moute pa w la. Si se nan desann moun, ou pral try pou moute pa w la, m garanti w, pa w la pyès moun p ap wè l. Si se nan desann moun pou moute pa w la, pyès moun p ap wè l. Eseye moute tèt ou nan yon estanda ke w ap moute tèt ou pou kont ou. W ap moute valè w ap moute. Paske valè a, respè a se ou k bay tèt ou. Moute valè w avèk sa w ap fè. Moute valè w nan aksyon w. Moute valè w nan jan ke w konpòte tèt ou. Moute valè w nan fason ke ou vle yon moun trete w. Sa a, w ap prale, w ap mache byen la, w ap byen travay. Men se ke ou pral panse ou pral desann valè yon lòt moun pou moute valè pa w la, non. Menm Bib la di w sa. Pa eseye fè moun tonbe pou vin kanpe nan plas li. Non, kite moun nan kanpe nan plas li. Pito w kanpe sou kote l. Si Bondye vle w double moun nan, l ap double w, l ap fè w double moun nan. Si Bondye pa vle w double moun, li vle w rete kòtakòt a moun nan, rete kòtakòt a moun nan, pa ri, pa gen pwoblèm poutèt sa. Paske eseye ap moute tèt ou, e pa yon fason ke pou eseye desann tèt moun tou. Ou konn sa m di w la? Eseye aksepte moun nan valè ke moun nan ye a. Nan jan moun nan ye a, m aksepte w. M aksepte w, tankou lè m di w nan valè ke moun nan ye a, tankou yon moun la, nan nivo ke l ye a. M agree, m dakò avèk li, m pa regrete paske li nan yon nivo pi ba pase m, kòmsi m pral eseye desann li, m pral eseye fè de bagay kòmsi pou l parèt endesan oubyen pou moun nan parèt pa satisfezan, pou moun nan parèt wonte, nan. Pa janm eseye fè sa. Menm jan m di nou ankò nan bagay la, m te di m p ap twò long, eseye yon ti jan mwen disponib. Pa twò disponib la pou moun. Eseye fè tèt ou pase pou moun ke moun ka bay valè. Ou konn sa m di w? Paske nan fason ke w ap konpòte tèt ou, se nan fason sa a ke moun pral wè w. Sa m di w? Ou panse wè lè w fin gen valè, lè w wè lè w fin gen respè w, e pa ou k pral pale de tèt ou. E moun ki pral pale de ou. E moun pral eseye kopye de ou tou. Moun pral, paske nan fason ke moun nan wè w ap viv la, moun ki ap swiv ou, moun ki wè avèk tout respè w, ki wè avèk jan w ap fonksyone sa, jan w ap viv la, gade jan tout moun respekte w, ou pral wè gen moun ki pral eseye kopye sou ou. Pou l wè li menm si l ka gen yon ti kras respè tou, oubyen pou l ka vin menm jan avèk ou tou. Paske lè wè w fin konsa konsa, e moun ki pral di, ah, ou konnen entèl pa vle tèl bagay? Sa vle di, ou mèt pa la, moun ap pale de ou, alèd ou te gentan gen yon diferans, ou te gentan fè yon diferans nan mitan yo, kòmsi ou te gentan pat, kòmsi, ou pa di kòmsi la fè diferans la nan sans kòmsi m ap pale. Lè m di ou, tankou, pa egzanp, ban m ba w egzanp. Valè a, kòmsi gen moun ki panse lè l parèt yon kote, se parèt pale de. Oh, mwen menm, m sesi, m sela ba, m ka fè sa, oubyen m pa vle sa, m pa vle sa, non, men sa m vle, men sa sesi, men kijan m vle pou moun trete m. Non, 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 non. Pa janm rive kote pou ap detaye, enimere jan ke ou vle moun trete w. Non. Kite moun nan pou l wè kòman, nan ki way pou l mete w. Lè m di ki nan ki way pou mete l, li trè laj. Gen moun ki konn konprann kòmsi lè l parèt yon kote, se lè l enimere, w ap pale, padabada, pale, sa moun pa l ba w respè, non. Wè lè w wè moun nan kote pou l mete w la, gen moun ki tou gade w kategorikman, gen moun ki tou pa gen respè pou moun. Moun sa, gen moun ki nan lavi k ap viv ki tou irespè. Moun sa, lè w vin parèt devan l, li fò e difisil pou w jwenn respè nan men moun sa, paske moun nan deja li menm, li, pou tèt li, li son moun ki tou irespè, li panse li ka manke tout moun dega. Wè lè moun sa vin devan w, li panse li ka manke w dega, oubyen li pa respekte w, kalman, sajman, ala moun nan di, eh, entèl, m pa vle tèl bagay non. A de, a de. Paske, premye bagay m di yon moun, ou pa obsève moun devan moun. Pa fè sa. Si w wè, ou wè yon moun, si moun nan fè w yon malonèt devan moun, ou vle, sa ou ka klarifye tèt ou devan moun nan. E pa yon kesyon de pral fè malelve non. Ou ap klarifye sa moun nan di a sajman devan tout moun kote li te fè la pou fè moun, tout moun ki te la an prezans lè sa te fèt lan, men kontrè avèk sa moun nan te di a. Men lè w wè yon moun yon kote li rive, ou wè l tchwa, piske li gentan son moun ki irespè, pa gen respè pou pyès moun, li panse li ka fè derespekte tout moun, moun sa w rele l a de. Ou di, ah, entèl, m wè yon fason la w ap fonksyone la ke m pa renmen non. M pa vle moun fè m sa, m pa vle moun fè m sa. Si w vle byen avè m, sa a pa fè m ni. Depi wè w fin di moun nan sa, wè si moun nan son moun ki gen respè pou moun oubyen son moun ki respekte tèt li tou, li p ap janm fè w sa ankò tou. E se ou menm avè l tou ki gentan konnen sa k te pase a. L ap tou kenbe w nan sans, l ap konnen, ah, sa a Wislen pa vle non, sa a moun nan te gentan di m li pa vle sa. Wè lè l ap fè w li, l ap fè w li, si wè l ta eseye fè w li, kanmenm yon lè l ap vin, l ap kouri vin eskize w. Moun ki gen konsyans la, moun ki gen respè a, moun ki respekte moun nan. Men moun ki pa respekte moun nan, pa kont li ka tounen fè w li ankò. Wè lè l tounen fè w li ankò, ou dwe obsève l la menm. Pou fè l konnen ke sa ou te di l pa fè, li vyole l. Otomatikman, li refè l ankò, ou pran yon distans avèk moun sa. Ou pran yon dispozisyon avèk moun sa. Paske, qui veut le respect, c'est celui qui le procure. But, m bezwen respè m. Si se avè w pou m pa spend tan, si se avè w pou m pa fè jan de bagay sa pou m gen respè m, m kòt li pou m gen respè m. Paske, respè a, ou dwe genyen l. Respè a, ou dwe ban mwen l. Pandan mwen menm m bay tèt mwen l, ou dwe ban mwen l. M pa pral bay tèt mwen respè ou menm pou w panse ou ka vin derespekte m. Non, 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 non. Se yon fason ke mwen te vle vin avèk ti detay sa pou nou. M te di l pa t ap long, malgre m wè videyo a gentan ap prale a bokou minit. M pa konnen lè m ap edite l, si m ap retire ladan l. So, m pa vle twò long ke sa. Mwen jis te vle pataje sa avèk nou, zanmi m yo. Respè avèk valè. Se nou menm ki bay tèt nou. An nou bay tèt nou valè, an nou bay tèt nou respè. Bay tèt nou respè, bay tèt nou valè. Se jan ke n ap konpòte kò nou nan sosyete a. Se jan ke n ap konpòte tèt nou nan lavi. Se jan ke nou parèt, se jan ke nou pwojte. Se sa ke nou montre, imaj ke nou bay la, se li k pral detèmine, se li k pral definisyon ki jan pou moun konsidere w. Ok? Ou parèt yon kote, woy, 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 ou pa abitye rete chita nan plas ou, ou annik parèt boum antre nan chanm moun, ou pa ko moun nan poko di w chita, ou chita. Sa yo, moun pa pral ba w respè pou sa. Sa yo gentan kòmsi se de ti prensip preliminè w ap boule. Lè w boule ti prensip preliminè sa yo, sa w panse, sa w atann? Lè w pa la, moun nan pral di, ah, ou konnen sa mwen entèl, entèl pa twò sosyab ke sa non. Entèl vin la, ou konnen m poko envite l bagay, men entèl gentan fè sa, fè sa. Non, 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 non. Rete nan limit ou, rete nan faz ou, rete senp. Mwen sa m di w rete senp. Paske mwen menm, m se yon moun ki pè wont, m kapab di sa m pa pran pèsonèl, tout moun pè wont, m p ap ba w manti, tout moun pè wont. Si yon moun di w li pa pè wont, ou konnen genlè l pa t ap moun oubyen l pa moun. Tout moun pè wont. Wont se pa yon bagay ki mache avèk bagay. Si w wè moun nan rive yon kote, chak kote li rive wè y ap pran l isi, pran l agrap, pran l isi, ou wè moun nan toujou silapi, moun sa yo mèt konnen l gen yon bagay. Li pa ok. Gen kèk bagay ki pa ale lakay li. Paske gen moun ki obsève w pou yon bagay, ou pa dwe kite l obsève w ankò. Nou pa di nou pafè. Yon moun ka obsève nou pou yon bagay. Ou gen dwa fè yon bagay pou moun la, epi se pa nan way sa moun nan te bezwen, moun nan obsève w pou sa. Ou dwe toujou sonje obsèvasyon sa a. Se li k pral fè w gen tèt ou demen, se moun nan pa pral di w bagay. Menm yon timoun ke w gen, ede l pou l bay tèt li respè. An bay tèt li respè pa plizyè fason. Ou ka di l pa fè sa, li ka fè l. Demen si lè l fè l, fè l sonje ke sa, si w pa fè l, men kisa l ap fè w vin sanble. Konn sa m di w? Men kisa l ap fè moun wè de ou. Pale konsa. Zanmi m yo, mwen te kontan pou m te avèk nou sou chanèl la. Shalom, shalom. Toujou pataje, bay like. M te se bon mon ti ton ble, peze ti pous ble a, si w renmen videyo a, si w te apresye jan m te pale a, si w renmen sa m di nan videyo a, peze ti pous ble a pou w moutre nou ankourajman. E toujou bay, peze, abòne avèk chanèl la. Abòne avèk chanèl la pou nou kapab gen plis videyo. Lè videyo vini, pou nou kapab tou wè yo pou nou tou jwenn yo. Paske n ap pote de ribrik pou ou, nou gen yon nou pral pote pou ou la, resamman la nan 2 a 3 jou, pou nou pral pale de yon lòt bèl sijè. 7 pwen ke nou pral touche avèk ou la, nou gentan prepare l pou ou. Se de bagay ke w ap, ki w ap renmen li toujou. Tande, ribrik de konesans. E n ap vini avèk yon pakèt bagay pou ou, guys, ki ap enpòtan, ki ap ede w. N ap vini avèk Bib la pou ou. N ap vini ak estrateji kòman pou li Bib la. N ap vini avèk tout yon seri de bagay kòmsi gen moun ki antame pou kòmanse kòman pou li Bib la, li poko konn kòman pou li l, li pa janm ka fin li l. N ap vini ak tout sa yo pou ou, pou ou konnen ki estrateji ki ka pi fasil pou ou, ki metòd ki ka fè ou li Bib la an antye. Sa yo se bagay k ap ede nou, guys. Nou pa bezwen pran de bagay ki, nou pa di, m pa di yon moun pa pran lwazi. Ou ka tande lwazi, men gen chache kèk bagay tou k ap itil ou, k ap bon pou konesans ou, k ap bon pou vi ou, vi sosyal ou, k ap bon pou vi espirityèl ou sitou, ki kapab ede w demen, ki kapab ede w nan lavi. Ok? Mwen te kontan pou te avèk nou sou chanèl la. Tout moun ki pral tande videyo sa, yon gwo kout papach pou ou. Mwen salye ou. Nan non Jezi Sovè nou an, nou salye ou. Nou mande w rete avèk lapè Bondye. Shalom, shalom. Bondye beni nou. Bye.